Bonjou, bonswa lemond, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye misyon nou se pou n ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Lè w tande ti fraz sa kounye a ki se Habibi, welcome to Dubai, sa vle di anpil bagay pou lemond nan moman n ap pale la. Kote ke nan videyo jodi a nou pral pale w de Potapoti Dubai. Potapoti se yon aktivite kote ke yon ansanm nèg ki gen anpil lajan nan peyi Dubai, yo gen kòb, yo pale avèk yon ansanm de enfliyansèz sou rezo sosyo yo, yo menm di enfliyansè tou, kote ke yo di yo bezwen yon ansanm de moun ki pou vin Dubai pou vin pase ti moman avè yo. Men, se pa yon ti moman konsa konsa non. Men enfliyansèz sa yo, sa yo fè, ou konnen, lè moun nan gen paj Instagram li, li vrèman popilè, yo di ke y ap ba w ansanm de, yon montan de lajan pou fè pwomosyon pou moun vin Dubai, gratis. Yo menm vre, gen yon ansanm de enfliyansèz ki lanse pwogram yo, yo envite anpil jèn ale Dubai. Kote ke yo di jèn yo, lè w rive nan peyi Dubai, y ap ba w 15 mil, 20 mil, 30 mil dola ameriken pou al pase yon bon ti moman avèk yon ansanm de moun ki rich. Men jeneralman, jèn sa yo, ou konnen, e pwoblèm lavi, e mank de mwayen, yo asepte paske tout moun nan mond lan ta renmen ale nan peyi Emira Arab Ini, se espesyalman nan Emira Dubai. Epi, moun sa yo, lè yo rive, se kisa moun sa yo al fè pou kòb sa yo? Depi nan peyi w, yo voye lajan ba ou pou vini, yo voye al chache w, bèl liks. Men gen moun, lè w ap tande jèn fi ki ap bay temwanyaj de sa k pase a, yo fè konnen pou yo menm, yo konnen lè yo te vini, se vre, yo pral pase yon ti moman pou yo al enjoy yo, pase ti tan avèk mesye rich sa yo, epi pou yo kapab tounen. Paske jeneralman yo di gen ladan ki di yo menm yo te panse se ale pou yo enjoy yo, men lè yo rive, bagay la chanje. Se kisa moun sa yo fè menm nan kesyon pòtapòti sa a? Gen ladan yo, yo fè sèks avè yo, genyen yo pipi nan tèt yo, yo pipi nan zòrèy yo, ou konprann? Gen ladan yo fè mache tankou chen, e gen lajan yo fè menm ap niche bouch twalèt. Daprè enfòmasyon ke m jwenn, m t ap li, yo fè konnen ke mesye rich sa yo, yo achte de konprime espesyal ki pou etire tout bagay anndan yo, pou yo kapab jwenn ase de twalèt, matyè fekal pou yo kapab lage nan bouch medam sa yo. Lè videyo sa yo pran lari, gen anpil jèn fi ki te patisipe nan mouvman an, yo di yo te pè, paske lè ou nan, lè w rive, yo siyen yon kontra avè w, yon kontra de konfidansyalite. Yo di depi w ta rele polis pou di sa, sa k rive, se pa w. Ou konnen, ou pa nan peyi w, ou vin nan yon peyi ou pa konnen, moun al dèyè w sou limouzin, sou Bugatti, ou oblije poze. E yo menm di gen tig, gen lyon ki la. Ou konnen nèg sa yo toujou avèk tig nan men yo, yo di depi w ta bouje, ou tande k rele polis, sa k rive w, se pa w. Se aprè sa vin pase, gen yon ansanm de medam ki ap eksplike, ki di men ki sa yo t ap pase nan peyi Dubai. Men ki konsekans sa genyen ou menm k ap gade videyo sa? Anpil otorite entènasyonal ki wè sa, ki verifye ke temwanyaj ki bay yo se laverite, yo mande pou yo pran yon ansanm de mezi kont Dubai. Yo di Dubai ki se yon vil touristik, anpil moun al vizite, yo di Dubai pa ka remèt lemond sa. E daprè rechèch ke m fè, yo menm di nonb de touris yo te prevwa pou te ale Dubai pou summer sa, li redwi. Yo di Dubai pa kab fè fi sa, jan nou konnen ki enpòtans fi genyen nan mond lan. Fanm gon enpòtans total kapital, yo pa kab trete fanm konsa. Tout medam, tout milyonè, tout moun ki gen kòb, ki te gen pwojè pou ale Dubai, yo di yo pa prale. Sa vle di, pa rapò avèk sa k rive la, malgre moun Dubai yo, medya Dubai yo la, ap di se yon fos enfòmasyon, men moun yo di, kòm gen de temwanyaj, gen de moun ki temwanye ki di wi, yo soufri de sa, Dubai pran yon gwo kou nan kesyon ekonomi. Men kisa ou ta sipoze aprann nan sa k rive la? Ou menm ki ap itilize entènèt, fòk ou pran plis pridans ak rezo sosyo yo. Yon moun pa ka annik ekri w, li rele w, li di pou w al Dubai, l ap peye pou ou pou kouri pote tèt ou ale. Dezyèm sa ankò m ta renmen di nou, se pa kite moun ki enfliyansè, enfliyansèz yo mennen w al fè de bagay ki mal. Paske m konprann moun yo. Imajine w byen, on Cristiano ekri w, li di w pou vin jwenn li, epi li rele w sou telefòn, ou wè l menm, l ap difisil pou w pa ale, paske w wè se Cristiano. Se yon egzanp mwen pran. Ou konprann? Epi, li te ka Messi tou, li te ka tout lòt gran atis, chantè, chantez yo tou. Epi, twazyèm bagay ankò m konprann nan sa k rive a, se itilize entènèt la byen pou w kapab chanje lavi w. Entènèt la, pandan ke l ap ede w pou fè kòb tou, men an menm tan tou, li kapab kraze tout yon peyi, tout yon kominote. Dubai pran yon gwo kou. Kounye a, si w ta di yon moun ou pral Dubai, premye sa l ap di w, Habibi, welcome to Dubai. Se te Infolang ki antre lakay ou jodi a. Nou te pale de Dubai, kote ke ki pran yon gwo kou nan kesyon ekonomi pa rapò avèk sa k rive a. Pa bliye, yon sèl bagay w ap fè pou Infolang. Mèsi ou menm ki ap sipòte nou. W ap like, w ap abòne si w potko fè sa epi w ap pataje videyo a. An nou repete ansanm. Infolang. Information Languages. Languages.